Sòm 46. Pou chèf samba yo, se yon chante pitit Kore yo pou yo chante tou dousman. Se Bondye ki tout pwoteksyon nou, se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ba nou sekou lè nou anba trak. Se poutèt sa, nou te mèt wè tè a tranble, nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Nou te mèt wè lanm lanmè yo move, y ap kimen, jouk mòn yo rive tranble lè lanmè ap frape sou rivaj la, nou pa bezwen pè. Gen yon kou dlo larivyè k ap koule pou fè kè moun kontan nan lavil Bondye a, sèl kote ki apa nèt pou Bondye ki anwo nan syèl la. Bondye nan mitan lavil la, lavil la pap janm brannen. Depi granmmaten, Bondye ap pote l sekou. Moun lòt peyi yo ap bat kò yo. Chèf gouvènman yo pran lezam. Bondye fè tande vwa li, latè pran tranble. Seyè ki gen tout pouvwa la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Vini wè travay Seyè a, gade ravaj l ap fè sou latè. Se li menm ki fè yo sispann fè lagè toupatou sou latè. Li kase banza yo, li kase frenn yo debout, li boule tout cha yo nèt. Li di, Rete la, sispann goumen. Konnen se mwen menm ki Bondye. Se mwen k ap dominen sou tout nasyon yo. Se mwen k ap dominen sou tout latè. Seyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Sòm 54. Pou chèf samba yo. Se yon chante David te ekri lè moun peyi Zif yo te al di Sayil men David kache lakay yo. Bondye, delivre m non avèk pouvwa ou, fè m jistis avèk fòs kouraj ou. Bondye, koute non lè m ap lapriyè, panche zòrèy ou pou tande pawòl k ap sòti nan bouch mwen. Paske gen yon seri moun awogan ki leve dèyè m, yon bann mechan ki sòti pou touye m, yo pa menm sonje si gen Bondye. Men, Bondye ap vin ede m, Seyè a ap pran defans mwen. L ap fè mechanste moun ki pa vle wè m yo tounen sou tèt yo. L ap fini nèt ak yo paske l ap toujou kenbe pawòl li. Seyè, m a ofri bèt pou yo touye pou ou ak kè kontan. M a fè lwanj ou paske ou bon pou mwen. Ou delivre m anba tray mwen te ye a. Ou fè m wè lènmi m yo pèdi batay la. Sòm 70. Pou chèf samba yo. Se yon sòm David, pou Bondye pa bliye nou. Delivre m non Bondye, prese vin pote m sekou, Seyè. Moun k ap chèche touye m yo, se pou yo wont, se pou yo pa ka leve tèt yo. Moun ki anvi wè malè rive mwen, se pou yo renka kò yo, se pou yo wont. Moun k ap lonje dwèt sou mwen yo, se pou sezisman pran yo, sitèlman yo wont. Men, tout moun ki vin jwenn ou, se pou yo kontan, se pou yo fè fèt. Tout moun ki renmen jan ou delivre yo a, se toutan pou yo di, Bondye gen gwo pouvwa. Pou mwen menm, se yon pòv malere san sekou mwen ye. Men ou menm, prese vin delivre m. Se ou ki tout sekou mwen, se ou ki tout delivrans mwen. Prese non, Senyè. Sòm 62, pou chèf samba yo, pou Yedoutoun, se yon chante David. Se sou Bondye sèlman mwen konte, se li menm ki pou delivre mwen. Se li menm ase k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen, li p ap janm kite anyen rive m. Kilè n a sispann tonbe ansanm sou do yon moun pou n chache lage latè tankou yon miray ki tou panche, tankou yon lantouraj k ap tonbe? Wi, Yo pa gen lòt lide lan tèt yo pase fè l pèdi gwo plas li ye a. Yo pran plezi nan bay manti, yo louvri bouch yo pou mande benediksyon, men nan kè yo se madichon y ap bay. Wi, se sou Bondye ase pou m konte, se nan li menm m mete tout espwa mwen. Se li menm sèlman k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen, li p ap janm kite anyen rive m. Se Bondye k ap delivre m, se li menm k ap fè yo respekte m. Se li menm ki tout fòs mwen, l ap pran defans mwen, se li menm ki tout pwoteksyon mwen. Nou menm, pèp mwen, toujou mete konfyans nou nan li, louvri kè nou ba li, paske se li menm ki tout nou. Wi, moun pa anyen. Gran nèg, se pawòl nan bouch. Mete yo ansanm nan balans, yo pa gen pèz, yo pi lejè pase van k ap soufle a. Pa mete konfyans nou nan fè britalite. Pa mete nan tèt nou nou kab genyen anyen nan vòlò. Lè nou wè n ap fè lajan, pa kite l pran nanm nou. An defwa, men sa m tande Bondye di, se nan men m pouvwa rete. Wi, Seyè, ou gen bon kè, paske w ap bay chak moun sa yo merite daprè sa yo fè. Sòm 116. Mwen renmen Seyè a, paske li tande mwen, li koute lapriyè mwen. Li te panche zòrèy li bò kote m chak fwa mwen rele l. Lanmò te fin vlope m. Kavo lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. Kè m te kase, mwen te nan gwo lapenn. Lè m wè sa, mwen rele Seyè a. Mwen di li, Tanpri, Seyè, delivre m non. Seyè a gen kè sansib, li pa gen patipri. Bondye nou an gen bon kè. Seyè a pwoteje moun ki san sekou. Lè mwen te nan malè, se li ki te sove mwen. Mwen mèt rete kè poze, paske Seyè a te bon pou mwen. Seyè, ou delivre m anba lanmò, ou fè m sispann kriye, ou pa kite m bite. Se konsa m a mache devan Seyè a nan peyi moun vivan yo. Mwen te kenbe konfyans mwen fèm nan Seyè a, men lè m t ap di, Malè pa manke tonbe sou mwen. Men nan tètchaje mwen te ye a, lè m t ap di, Ou pa ka fè pèsonn konfyans. Ki sa m ap fè pou Seyè a pou tout byen li fè pou mwen yo? M a ofri yon bwason bay Seyè a, paske li delivre m. M a rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, m a fè sa m te pwomèt li a. Sa fè Seyè a lapenn anpil lè li wè yon moun k ap sèvi l yo mouri. Seyè, mwen se youn nan sèvitè ou yo. Mwen se pitit manman m ki te toujou sèvi ou. Se ou ki te kase kòd ki te mare m yo. M ap ofri bèt pou yo touye bay Seyè a. M ap rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, nan mitan kay li a, nan mitan lavil Jerizalèm, m a fè sa m te pwomèt li a. Lwanj pou Seyè a. Sòm 46. Pou chèf sanba yo. Se yon chante pitit Kore yo pou yo chante tou dousman. Se Bondye ki tout pwoteksyon nou, se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ba nou sekou lè nou anba tray. Se poutèt sa, nou te mèt wè tè a tranble, nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Nou te mèt wè lanm lanmè yo move, y ap kimen, jouk mòn yo rive tranble lè lanmè ap frape sou rivaj la, nou pa bezwen pè. Gen yon gwo dlo larivyè k ap koule pou fè kè moun kontan nan lavil Bondye a, sèl kote ki apa nèt pou Bondye ki anwo nan syèl la. Bondye nan mitan lavil la, lavil la p ap janm brannen. Depi granmmaten, Bondye ap pote l sekou. Moun lòt peyi yo ap bat kò yo. Chèf gouvènman yo pran lèzam, Bondye ki fè tande vwa li, latè pran tranble. Seyè ki gen tout pouvwa la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Vini wè travay Seyè a, gade ravaj l ap fè sou latè. Se li menm ki fè yo sispann fè lagè toupatou sou latè. Li kase banza yo, li kase frenn yo de bout, li boule tout cha yo nèt. Li di: Rete la, sispann goumen, konnen se mwen menm ki Bondye. Se mwen k ap dominen sou tout nasyon yo, se mwen k ap dominen sou tout latè. Seyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Sòm 54. Pou chèf Sanba yo. Se yon chante David te ekri lè moun peyi Zif yo te al di Sayil men David kache lakay yo. Bondye, delivre m non avèk pouvwa ou, fè m jistis avèk fòs kouraj ou. Bondye, koute non lè m ap lapriyè. Panche zòrèy ou pou tande pawòl k ap sòti nan bouch mwen. Paske gen yon seri moun awogan ki leve dèyè m, yon bann mechan ki sòti pou touye m. Yo pa menm sonje si gen Bondye. Men, Bondye ap vin ede m, Seyè a ap pran defans mwen. L ap fè mechanste moun ki pa vle wè m yo tounen sou tèt yo. L ap fini nèt ak yo paske l ap toujou kenbe pawòl li. Seyè, m a ofri bèt pou yo touye pou ou ak kè kontan. M a fè lwanj ou paske ou bon pou mwen. Ou delivre m anba tray mwen te ye a. Ou fè m wè lènmi m yo pèdi batay la. Sòm 70. Pou chèf Sanba yo. Se yon sòm David, pou Bondye pa bliye nou. Delivre m non Bondye, prese vin pote m sekou, Seyè. Moun k ap chèche touye m yo, se pou yo wont, se pou yo pa ka leve tèt yo. Moun ki anvi wè malè rive mwen, se pou yo renka kò yo, se pou yo wont. Moun k ap lonje dwèt sou mwen yo, se pou sezisman pran yo, sitèlman yo wont. Men, tout moun ki vin jwenn ou, se pou yo kontan, se pou yo fè fèt. Tout moun ki renmen jan ou delivre yo a, se toutan pou yo di: Bondye gen gwo pouvwa. Pou mwen menm, se yon pòv malere san sekou mwen ye. Men ou menm, prese vin delivre m. Se ou ki tout sekou mwen, se ou ki tout delivrans mwen. Prese non, Senyè. Sòm 62, pou chèf Sanba yo, pou Yedoutoun, se yon chante David. Se sou Bondye sèlman mwen konte, se li menm ki pou delivre mwen. Se li menm ase k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen, li p ap janm kite anyen rive m. Kilè n a sispann tonbe ansanm sou do yon moun pou n chache lage latè tankou yon miray ki tou panche, tankou yon lantouray k ap tonbe? Wi, yo pa gen lòt lide nan tèt yo pase fè l pèdi gwo plas li ye a. Yo pran plezi nan bay manti, yo louvri bouch yo pou mande benediksyon, men nan kè yo se madichon y ap bay. Wi, se sou Bondye ase pou m konte, se nan li menm m mete tout espwa mwen. Se li menm sèlman k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen, li p ap janm kite anyen rive m. Se Bondye k ap delivre m, se li menm k ap fè yo respekte m. Se li menm ki tout fòs mwen, l ap pran defans mwen, se li menm ki tout pwoteksyon mwen. Nou menm, pèp mwen, toujou mete konfyans nou nan li, louvri kè nou ba li, paske se li menm ki tout nou. Wi, moun pa anyen. Gran nèg, se pawòl nan bouch. Mete yo ansanm nan balans, yo pa gen pèz. Yo pi lejè pase van k ap soufle a. Pa mete konfyans nou nan fè britalite. Pa mete nan tèt nou nou kab genyen anyen nan vòlò. Lè nou wè n ap fè lajan, pa kite l pran nanm nou. Andefwa, men sa m tande Bondye di, se nan men m pouvwa rete. Wi, Seyè, ou gen bon kè, paske w ap bay chak moun sa yo merite daprè sa yo fè. Sòm 116. Mwen renmen Seyè a, paske li tande mwen, li koute lapriyè mwen. Li te panche zòrèy li bò kote m chak fwa mwen rele l. Lanmò te fin vlope m. Kavo lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. Kè m te kase, mwen te nan gwo lapenn. Lè m wè sa, mwen rele Seyè a. Mwen di li, Tanpri, Seyè, delivre m non. Seyè a gen kè sansib, li pa gen patipri. Bondye nou an gen bon kè. Seyè a pwoteje moun ki san sekou. Lè mwen te nan malè, se li ki te sove mwen. Mwen mèt rete kè poze, paske Seyè a te bon pou mwen. Seyè, ou delivre m anba lanmò, ou fè m sispann kriye, ou pa kite m bite. Se konsa m a mache devan Seyè a nan peyi moun vivan yo. Mwen te kenbe konfyans mwen fèm nan Seyè a, men lè m t ap di, Malè pa manke tonbe sou mwen. Men nan tètchaje mwen te ye a, lè m t ap di, Ou pa ka fè pèsonn konfyans. Ki sa m ap fè pou Seyè a pou tout byen li fè pou mwen yo? M a ofri yon bwason bay Seyè a, paske li delivre m. M a rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, m a fè sa m te pwomèt li yo. Sa fè Seyè a lapenn anpil lè li wè yon moun k ap sèvi l yo mouri. Seyè, mwen se youn nan sèvitè ou yo. Mwen se pitit manman m ki te toujou sèvi ou. Se ou ki te kase kòd ki te mare m yo. M ap ofri bèt pou yo touye bay Seyè a. M ap rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, nan mitan kay li a, nan mitan lavil Jerizalèm, m a fè sa m te pwomèt li a. Lwanj pou Seyè a. Sòm 46. Pou chèf sanba yo, se yon chante pitit Kore yo pou yo chante tou dousman. Se Bondye ki tout pwoteksyon nou, se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ba nou sekou lè nou anba tray. Se poutèt sa, nou te mèt wè tè a tranble, nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Nou te mèt wè lanm lanmè yo move, y ap kimen, jouk mòn yo rive tranble lè lanmè ap frape sou rivaj la, nou pa bezwen pè. Gen yon gwo dlo larivyè k ap koule pou fè kè moun kontan nan lavil Bondye a, sèl kote ki apa nèt pou Bondye ki anwo nan syèl la. Bondye nan mitan lavil la, lavil la p ap janm brannen. Depi granmmaten, Bondye ap pote l sekou. Moun lòt peyi yo ap bat kò yo. Chèf gouvènman yo pran lezam. Bondye fè tande vwa li, latè pran tranble. Seyè ki gen tout pouvwa la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Vini wè travay Seyè a, gade ravaj l ap fè sou latè. Se li menm ki fè yo sispann fè lagè toupatou sou latè. Li kase banza yo, li kase frenn yo de bout, li boule tout cha yo nèt. Li di, Rete la, sispann goumen. Konnen se mwen menm ki Bondye. Se mwen k ap dominen sou tout nasyon yo. Se mwen k ap dominen sou tout latè. Seyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Sòm 54. Pou chèf sanba yo. Se yon chante David te ekri lè moun peyi Zif yo te al di Sayil men David kache lakay yo. Bondye, delivre m non avèk pouvwa ou, fè m jistis avèk fòs kouraj ou. Bondye, koute non lè m ap lapriyè, panche zòrèy ou pou tande pawòl k ap sòti nan bouch mwen. Paske gen yon seri moun awogan ki leve dèyè m, yon bann mechan ki sòti pou touye m, yo pa menm sonje si gen Bondye. Men, Bondye ap vin ede m, Seyè a ap pran defans mwen. L ap fè mechanste moun ki pa vle wè m yo tounen sou tèt yo. L ap fini nèt ak yo paske l ap toujou kenbe pawòl li. Seyè, m a ofri bèt pou yo touye pou ou ak kè kontan. M a fè lwanj ou paske ou bon pou mwen. Ou delivre m anba tray mwen te ye a. Ou fè m wè lènmi m yo pèdi batay la. Sòm 70. Pou chèf sanba yo. Se yon sòm David, pou Bondye pa bliye nou. Delivre m non Bondye, prese vin pote m sekou, Seyè. Moun k ap chèche touye m yo, se pou yo wont, se pou yo pa ka leve tèt yo. Moun ki anvi wè malè rive mwen, se pou yo renka kò yo, se pou yo wont. Moun k ap lonje dwèt sou mwen yo, se pou sezisman pran yo, sitèlman yo wont. Men, tout moun ki vin jwenn ou, se pou yo kontan, se pou yo fè fèt. Tout moun ki renmen jan ou delivre yo a, se toutan pou yo di, Bondye gen gwo pouvwa. Pou mwen menm, se yon pòv malere san sekou mwen ye. Men ou menm, prese vin delivre m. Se ou ki tout sekou mwen, se ou ki tout delivrans mwen. Prese non, Senyè. Sòm 62, pou chèf sanba yo, pou Yedoutoun, se yon chante David. Se sou Bondye sèlman mwen konte, se li menm ki pou delivre mwen. Se li menm ase k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen, li p ap janm kite anyen rive m. Kilè n a sispann tonbe ansanm sou do yon moun pou n chache lage l atè tankou yon miray ki tou banche, tankou yon lantouray k ap tonbe? Wi, yo pa gen lòt lide nan tèt yo pase fè l pèdi gwo plas li ye a. Yo pran plezi nan bay manti, yo louvri bouch yo pou mande benediksyon, men nan kè yo se madichon y ap bay. Wi, se sou Bondye ase pou m konte, se nan li menm m mete tout espwa mwen. Se li menm sèlman k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen, li p ap janm kite anyen rive m. Se Bondye k ap delivre m, se li menm k ap fè yo respekte m. Se li menm ki tout fòs mwen, l ap pran defans mwen, se li menm ki tout pwoteksyon mwen. Nou menm, pèp mwen, toujou mete konfyans nou nan li, louvri kè nou ba li, paske se li menm ki tout nou. Wi, moun pa anyen. Gran nèg, se pawòl nan bouch. Mete yo ansanm nan balans, yo pa gen pèz, yo pi lejè pase van k ap soufle a. Pa mete konfyans nou nan fè britalite. Pa mete nan tèt nou nou kab genyen anyen nan vòlò. Lè nou wè n ap fè lajan, pa kite l pran nanm nou. Andefwa, men sa m tande Bondye di, se nan men m pouvwa rete. Wi, Seyè, ou gen bon kè, paske w ap bay chak moun sa yo merite daprè sa yo fè. Sòm 116. Mwen renmen Seyè a, paske li tande mwen, li koute lapriyè mwen. Li te panche zòrèy li bò kote m chak fwa mwen rele l. Lanmò te fin vlope m. Kavo lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. Kè m te kase, mwen te nan gwo lapenn. Lè m wè sa, mwen rele Seyè a. Mwen di li, Tanpri, Seyè, delivre m non. Seyè a gen kè sansib, li pa gen patipri. Bondye nou an gen bon kè. Seyè a pwoteje moun ki san sekou. Lè mwen te nan malè, se li ki te sove mwen. Mwen mèt rete kè poze, paske Seyè a te bon pou mwen. Seyè, ou delivre m anba lanmò, ou fè m sispann kriye, ou pa kite m bite. Se konsa m a mache devan Seyè a nan peyi moun vivan yo. Mwen te kenbe konfyans mwen fèm nan Seyè a, men lè m t ap di, Malè pa manke tonbe sou mwen. Men nan tètchaje mwen te ye a, lè m t ap di, Ou pa ka fè pèsonn konfyans. Ki sa m ap fè pou Seyè a pou tout byen li fè pou mwen yo? M a ofri yon bwason bay Seyè a, paske li delivre m. M a rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, m a fè sa m te pwomèt li yo. Sa fè Seyè a lapenn anpil lè li wè yon moun k ap sèvi l yo mouri. Seyè, mwen se youn nan sèvitè ou yo. Mwen se pitit manman m ki te toujou sèvi ou. Se ou ki te kase kòd ki te mare m yo. M ap ofri bèt pou yo touye bay Seyè a. M ap rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, nan mitan kay li a, nan mitan lavil Jerizalèm, m a fè sa m te pwomèt li a. Lwanj pou Seyè a. Sòm 46. Pou chèf sanba yo, se yon chante pitit Kore yo pou yo chante tou dousman. Se Bondye ki tout pwoteksyon nou, se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ba nou sekou lè nou anba tray. Se poutèt sa, nou te mèt wè tè a tranble, nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Nou te mèt wè lanm lanmè yo move, y ap kimen, jouk mòn yo rive tranble lè lanmè ap frape sou rivaj la, nou pa bezwen pè. Gen yon gwo dlo larivyè k ap koule pou fè kè moun kontan nan lavil Bondye a, sèl kote ki apa nèt pou Bondye ki anwo nan syèl la. Bondye nan mitan lavil la, lavil la p ap janm brannen. Depi granmmaten, Bondye ap pote l sekou. Moun lòt peyi yo ap bat kò yo. Chèf gouvènman yo pran lezam. Bondye fè tande vwa li, latè pran tranble. Seyè ki gen tout pouvwa la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Vini wè travay Seyè a, gade ravaj l ap fè sou latè. Se li menm ki fè yo sispann fè lagè toupatou sou latè. Li kase banza yo, li kase frenn yo de bout, li boule tout cha yo nèt. Li di, Rete la, sispann goumen. Konnen se mwen menm ki Bondye. Se mwen k ap dominen sou tout nasyon yo. Se mwen k ap dominen sou tout latè. Seyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Sòm 54. Pou chèf sanba yo. Se yon chante David te ekri lè moun peyi Zif yo te al di Sayil men David kache lakay yo. Bondye, delivre m non avèk pouvwa ou, fè m jistis avèk fòs kouraj ou. Bondye, koute non lè m ap lapriyè. Panche zòrèy ou pou tande pawòl k ap sòti nan bouch mwen. Paske gen yon seri moun awogan ki leve dèyè m, yon bann mechan ki sòti pou touye m. Yo pa menm sonje si gen Bondye. Men, Bondye ap vin ede m. Seyè a ap pran defans mwen. L ap fè mechanste moun ki pa vle wè m yo tounen sou tèt yo. L ap fini nèt ak yo paske l ap toujou kenbe pawòl li. Seyè, m a ofri bèt pou yo touye pou ou ak kè kontan. M ap fè lwanj ou paske ou bon pou mwen. Ou delivre m anba tray mwen te ye a. Ou fè m wè lènmi m yo pèdi batay la. Sòm 70, pou chèf sanba yo. Se yon sòm David, pou Bondye pa bliye nou. Delivre m non, Bondye, prese vin pote m sekou, Seyè. Moun k ap chèche touye m yo, se pou yo wont, se pou yo pa ka leve tèt yo. Moun ki anvi wè malè rive mwen, se pou yo renka kò yo, se pou yo wont. Moun k ap lonje dwèt sou mwen yo, se pou sezisman pran yo, sitèlman yo wont. Men, tout moun ki vin jwenn ou, se pou yo kontan, se pou yo fè fèt. Tout moun ki renmen jan ou delivre yo a, se toutan pou yo di, Bondye gen gwo pouvwa. Pou mwen menm, se yon pòv malere san sekou mwen ye. Men ou menm, prese vin delivre m. Se ou ki tout sekou mwen, se ou ki tout delivrans mwen. Prese non, Senyè. Sòm 62, pou chèf sanba yo, pou Yedoutoun, se yon chante David. Se sou Bondye sèlman mwen konte, se li menm ki pou delivre mwen. Se li menm ase k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen, li p ap janm kite anyen rive m. Kilè n a sispann tonbe ansanm sou do yon moun pou n chache lage l atè tankou yon miray ki tou panche, tankou yon lantouray k ap tonbe? Wi, yo pa gen lòt lide lan tèt yo pase fè l pèdi gwo plas li ye a. Yo pran plezi nan bay manti, yo louvri bouch yo pou mande benediksyon, men nan kè yo se madichon y ap bay. Wi, se sou Bondye ase pou m konte, se nan li menm m mete tout espwa mwen. Se li menm sèlman k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen, li p ap janm kite anyen rive m. Se Bondye k ap delivre m, se li menm k ap fè yo respekte m. Se li menm ki tout fòs mwen, l ap pran defans mwen, se li menm ki tout pwoteksyon mwen. Nou menm, pèp mwen, toujou mete konfyans nou nan li, louvri kè nou ba li, paske se li menm ki tout nou. Wi, moun pa anyen. Gran nèg, se pawòl nan bouch, mete yo ansanm nan balans, yo pa gen pèz, yo pi lejè pase van k ap soufle a. Pa mete konfyans nou nan fè britalite. Pa mete nan tèt nou nou kab genyen anyen nan vòlò. Lè nou wè n ap fè lajan, pa kite l pran nanm nou. Andefwa, men sa m tande Bondye di, se nan men m pouvwa rete. Wi, Seyè, ou gen bon kè, paske w ap bay chak moun sa yo merite daprè sa yo fè. Sòm 116. Mwen renmen Seyè a, paske li tande mwen, li koute lapriyè mwen. Li te panche zòrèy li bò kote m chak fwa mwen rele l. Lanmò te fin vlope m. Kavo lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. Kè m te kase, mwen te nan gwo lapenn. Lè m wè sa, mwen rele Seyè a. Mwen di li, Tanpri, Seyè, delivre m non. Seyè a gen kè sansib, li pa gen patipri. Bondye nou an gen bon kè. Seyè a pwoteje moun ki san sekou. Lè mwen te nan malè, se li ki te sove mwen. Mwen mèt rete kè poze, paske Seyè a te bon pou mwen. Seyè, ou delivre m anba lanmò, ou fè m sispann kriye, ou pa kite m bite. Se konsa m a mache devan Seyè a nan peyi moun vivan yo. Mwen te kenbe konfyans mwen fèm nan Seyè a, men lè m t ap di, Malè pa manke tonbe sou mwen. Men nan tètchaje mwen te ye a, lè m t ap di, Ou pa ka fè pèsonn konfyans. Kisa m ap fè pou Seyè a pou tout byen li fè pou mwen yo? M a ofri yon bwason bay Seyè a, paske li delivre m. M'a rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, m'a fè sa m te pwomèt li yo. Sa fè Seyè a lapenn anpil lè li wè yon moun k'ap sèvi l yo mouri. Seyè, mwen se youn nan sèvitè ou yo. Mwen se pitit manman m ki te toujou sèvi ou. Se ou ki te kase kòd ki te mare m yo. M'ap ofri bèt pou yo touye bay Seyè a. M'ap rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, nan mitan kay li a, nan mitan lavil Jerizalèm, m'a fè sa m te pwomèt li a. Lwanj pou Seyè a. Sòm 46. Pou chèf sanba yo, se yon chante pitit Kore yo pou yo chante tou dousman. Se Bondye ki tout pwoteksyon nou, se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ba nou sekou lè nou anba tray. Se poutèt sa, nou te mèt wè tè a tranble, nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Nou te mèt wè lanm lanmè yo move, y ap kimen, jouk mòn yo rive tranble lè lanmè ap frape sou rivaj la, nou pa bezwen pè. Gen yon gwo dlo larivyè k ap koule pou fè kè moun kontan nan lavil Bondye a, sèl kote ki apa nèt pou Bondye ki anwo nan syèl la. Bondye nan mitan lavil la, lavil la pap janm brannen. Depi granmmaten, Bondye ap pote l sekou. Moun lòt peyi yo ap bat kò yo. Chèf gouvènman yo pran lezam. Bondye fè tande vwa li, latè pran tranble. Seyè ki gen tout pouvwa la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Vini wè travay Seyè a, gade ravaj l ap fè sou latè. Se li menm ki fè yo sispann fè lagè toupatou sou latè. Li kase banza yo, li kase frenn yo debout, li boule tout cha yo nèt. Li di, Rete la, sispann goumen. Konnen se mwen menm ki Bondye. Se mwen k ap dominen sou tout nasyon yo. Se mwen k ap dominen sou tout latè. Seyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Sòm 54. Pou chèf sanba yo. Se yon chante David te ekri lè moun peyi Zif yo te al di Sayil men David kache lakay yo. Bondye, delivre m non avèk pouvwa ou, fè m jistis avèk fòs kouraj ou. Bondye, koute non lè m ap lapriyè. Panche zòrèy ou pou tande pawòl k ap sòti nan bouch mwen. Paske gen yon seri moun awogan ki leve dèyè m, yon bann mechan ki sòti pou touye m, yo pa menm sonje si gen Bondye. Men, Bondye ap vin ede m, Seyè a ap pran defans mwen. L ap fè mechanste moun ki pa vle wè m yo tounen sou tèt yo. L ap fini nèt ak yo paske l ap toujou kenbe pawòl li. Seyè, m a ofri bèt pou yo touye pou ou ak kè kontan. M a fè lwanj ou paske ou bon pou mwen. Ou delivre m anba tray mwen te ye a. Ou fè m wè lènmi m yo pèdi batay la. Sòm 70, pou chèf sanba yo. Se yon sòm David, pou Bondye pa bliye nou. Delivre m non Bondye, prese vin pote m sekou, Seyè. Moun k ap chèche touye m yo, se pou yo wont, se pou yo pa ka leve tèt yo. Moun ki anvi wè malè rive mwen, se pou yo renka kò yo, se pou yo wont. Moun k ap lonje dwèt sou mwen yo, se pou sezisman pran yo, sitèlman yo wont. Men, tout moun ki vin jwenn ou, se pou yo kontan, se pou yo fè fèt. Tout moun ki renmen jan ou delivre yo a, se toutan pou yo di, Bondye gen gwo pouvwa. Pou mwen menm, se yon pòv malere san sekou mwen ye. Men ou menm, prese vin delivre m. Se ou ki tout sekou mwen, se ou ki tout delivrans mwen. Prese non, Senyè. Sòm 62, pou chèf sanba yo, pou Yedoutoun, se yon chante David. Se sou Bondye sèlman mwen konte, se li menm ki pou delivre mwen. Se li menm ase k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen, li p ap janm kite anyen rive m. Kilè n a sispann tonbe ansanm sou do yon moun pou n chache lage l atè tankou yon miray ki tou panche, tankou yon lantouraj k ap tonbe? Wi, yo pa gen lòt lide lan tèt yo pase fè l pèdi gwo plas li ye a. Yo pran plezi nan bay manti, yo louvri bouch yo pou mande benediksyon, men nan kè yo se madichon y ap bay. Wi, se sou Bondye ase pou m konte, se nan li menm m mete tout espwa mwen. Se li menm sèlman k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen, li p ap janm kite anyen rive m. Se Bondye k ap delivre m, se li menm k ap fè yo respekte m. Se li menm ki tout fòs mwen, l ap pran defans mwen, se li menm ki tout pwoteksyon mwen. Nou menm, pèp mwen, toujou mete konfyans nou nan li, louvri kè nou ba li, paske se li menm ki tout nou. Wi, moun pa anyen. Gran nèg, se pawòl nan bouch, mete yo ansanm nan balans, yo pa gen pèz, yo pi lejè pase van k ap soufle a. Pa mete konfyans nou nan fè britalite, pa mete nan tèt nou nou kab genyen anyen nan vòlò. Lè nou wè n ap fè lajan, pa kite l pran nanm nou. Andefwa, men sa m tande Bondye di, se nan men m pouvwa rete. Wi, Seyè, ou gen bon kè, paske w ap bay chak moun sa yo merite daprè sa yo fè. Sòm 116. Mwen renmen Seyè a, paske li tande mwen, li koute lapriyè mwen. Li te panche zòrèy li bò kote m chak fwa mwen rele l. Lanmò te fin vlope m. Kavo lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. Kè m te kase, mwen te nan gwo lapenn. Lè m wè sa, mwen rele Seyè a. Mwen di li, Tanpri, Seyè, delivre m non. Seyè a gen kè sansib, li pa gen patipri. Bondye nou an gen bon kè. Seyè a pwoteje moun ki san sekou. Lè mwen te nan malè, se li ki te sove mwen. Mwen mèt rete kè poze, paske Seyè a te bon pou mwen. Seyè, ou delivre m anba lanmò, ou fè m sispann kriye, ou pa kite m bite. Se konsa m a mache devan Seyè a nan peyi moun vivan yo. Mwen te kenbe konfyans mwen fèm nan Seyè a, men lè m t ap di, Malè pa manke tonbe sou mwen. Men nan tètchaje mwen te ye a, lè m t ap di, Ou pa ka fè pèsonn konfyans. Ki sa m ap fè pou Seyè a pou tout byen li fè pou mwen yo? M a ofri yon bwason bay Seyè a, paske li delivre m. M a rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, m a fè sa m te pwomèt li a. Sa fè Seyè a lapenn anpil lè li wè yon moun k ap sèvi l yo mouri. Seyè, mwen se youn nan sèvitè ou yo. Mwen se pitit manman m ki te toujou sèvi ou. Se ou ki te kase kòd ki te mare m yo. M ap ofri bèt pou yo touye bay Seyè a. M ap rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, nan mitan kay li a, nan mitan lavil Jerizalèm, m a fè sa m te pwomèt li a. Lwanj pou Seyè a. Sòm 46. Pou chèf sanba yo, Se yon chante pitit Kore yo pou yo chante tou dousman. Se Bondye ki tout pwoteksyon nou, se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ba nou sekou lè nou anba tray. Se poutèt sa, nou te mèt wè tè a tranble, nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Nou te mèt wè lanm lanmè yo move, y ap kimen, jouk mòn yo rive tranble lè lanmè ap frape sou rivaj la. Nou pa bezwen pè. Gen yon gwo dlo larivyè k ap koule pou fè kè moun kontan nan lavil Bondye a, sèl kote ki apa nèt pou Bondye ki anwo nan syèl la. Bondye nan mitan lavil la, lavil la p ap janm brannen. Depi granmmaten, Bondye ap pote l sekou. Moun lòt peyi yo ap bat kò yo. Chèf gouvènman yo pran lezam. Bondye fè tande vwa li, latè pran tranble. Seyè ki gen tout pouvwa la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Vini wè travay Seyè a, gade ravaj l ap fè sou latè. Se li menm ki fè yo sispann fè lagè toupatou sou latè. Li kase banza yo, li kase frenn yo de bout, li boule tout cha yo nèt. Li di: Rete la, sispann goumen. Konnen se mwen menm ki Bondye. Se mwen k ap dominen sou tout nasyon yo. Se mwen k ap dominen sou tout latè. Seyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Sòm 54. Pou chèf sanba yo. Se yon chante David te ekri lè moun peyi Zif yo te al di Sayil men David kache lakay yo. Bondye, delivre m non avèk pouvwa ou, fè m jistis avèk fòs kouraj ou. Bondye, koute non lè m ap lapriyè. Panche zòrèy ou pou tande pawòl k ap sòti nan bouch mwen. Paske gen yon seri moun awogan ki leve dèyè m, yon bann mechan ki sòti pou touye m. Yo pa menm sonje si gen Bondye. Men, Bondye ap vin ede m, Seyè a ap pran defans mwen. L ap fè mechanste moun ki pa vle wè m yo tounen sou tèt yo. L ap fini nèt ak yo paske l ap toujou kenbe pawòl li. Seyè, m a ofri bèt pou yo touye pou ou ak kè kontan. M a fè lwanj ou paske ou bon pou mwen. Ou delivre m anba tray mwen te ye a. Ou fè m wè lènmi m yo pèdi batay la. Sòm 70. Pou chèf sanba yo. Se yon sòm David, pou Bondye pa bliye nou. Delivre m non, Bondye, prese vin pote m sekou, Seyè. Moun k ap chèche touye m yo, se pou yo wont, se pou yo pa ka leve tèt yo. Moun ki anvi wè malè rive mwen, se pou yo renka kò yo, se pou yo wont. Moun k ap lonje dwèt sou mwen yo, se pou sezisman pran yo, sitèlman yo wont. Men, tout moun ki vin jwenn ou, se pou yo kontan, se pou yo fè fèt. Tout moun ki renmen jan ou delivre yo a, se toutan pou yo di: Bondye gen gwo pouvwa. Pou mwen menm, se yon pòv malere san sekou mwen ye. Men ou menm, prese vin delivre m. Se ou ki tout sekou mwen, se ou ki tout delivrans mwen. Prese non, Senyè. Sòm 62, pou chèf sanba yo, pou Yedoutoun, se yon chante David. Se sou Bondye sèlman mwen konte, se li menm ki pou delivre mwen. Se li menm ase k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen, li p ap janm kite anyen rive m. Kilè n a sispann tonbe ansanm sou do yon moun pou n chache lage latè tankou yon miray ki tou panche, tankou yon lantouray k ap tonbe? Wi, yo pa gen lòt lide nan tèt yo pase fè l pèdi gwo plas li ye a. Yo pran plezi nan bay manti, yo louvri bouch yo pou mande benediksyon, men nan kè yo se madichon y ap bay. Wi, se sou Bondye ase pou m konte, se nan li menm m mete tout espwa mwen. Se li menm sèlman k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen, li p ap janm kite anyen rive m. Se Bondye k ap delivre m, se li menm k ap fè yo respekte m. Se li menm ki tout fòs mwen, l ap pran defans mwen, se li menm ki tout pwoteksyon mwen. Nou menm, pèp mwen, toujou mete konfyans nou nan li, louvri kè nou ba li, paske se li menm ki tout nou. Wi, moun pa anyen. Gran nèg, se pawòl nan bouch, mete yo ansanm nan balans, yo pa gen pèz, yo pi lejè pase van k ap soufle a. Pa mete konfyans nou nan fè britalite, pa mete nan tèt nou nou kab genyen anyen nan vòlò. Lè nou wè n ap fè lajan, pa kite l pran nanm nou. An defwa, men sa m tande Bondye di, se nan men m pouvwa rete. Wi, Seyè, ou gen bon kè, paske w ap bay chak moun sa yo merite daprè sa yo fè. Sòm 116. Mwen renmen Seyè a, paske li tande mwen, li koute lapriyè mwen. Li te panche zòrèy li bò kote m chak fwa mwen rele l. Lanmò te fin vlope m. Kavo lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. Kè m te kase, mwen te nan gwo lapenn. Lè m wè sa, mwen rele Seyè a. Mwen di li, Tanpri, Seyè, delivre m non. Seyè a gen kè sansib, li pa gen patipri. Bondye nou an gen bon kè. Seyè a pwoteje moun ki san sekou. Lè mwen te nan malè, se li ki te sove mwen. Mwen mèt rete kè poze, paske Seyè a te bon pou mwen. Seyè, ou delivre m anba lanmò, ou fè m sispann kriye, ou pa kite m bite. Se konsa m a mache devan Seyè a nan peyi moun vivan yo. Mwen te kenbe konfyans mwen fèm nan Seyè a, men lè m t ap di, Malè pa manke tonbe sou mwen. Men nan tètchaje mwen te ye a, lè m t ap di, Ou pa ka fè pèsonn konfyans. Ki sa m ap fè pou Seyè a pou tout byen li fè pou mwen yo? M a ofri yon bwason bay Seyè a, paske li delivre m. M a rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, m a fè sa m te pwomèt li a. Sa fè Seyè a lapenn anpil lè li wè yon moun k ap sèvi l yo mouri. Seyè, mwen se youn nan sèvitè ou yo. Mwen se pitit manman m ki te toujou sèvi ou. Se ou ki te kase kòd ki te mare m yo. M ap ofri bèt pou yo touye bay Seyè a. M ap rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, nan mitan kay li a, nan mitan lavil Jerizalèm, m a fè sa m te pwomèt li a. Lwanj pou Seyè a. Sòm 46. Pou chèf sanmba yo, se yon chante pitit Kore yo pou yo chante tou dousman. Se Bondye ki tout pwoteksyon nou, se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ba nou sekou lè nou anba tray. Se poutèt sa, nou te mèt wè tè a tranble, nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Nou te mèt wè lanm lanmè yo move, y ap kimen, jouk mòn yo rive tranble lè lanmè ap frape sou rivaj la, nou pa bezwen pè. Gen yon gwo dlo larivyè k ap koule pou fè kè moun kontan nan lavil Bondye a, sèl kote ki apa nèt pou Bondye ki anwo nan syèl la. Bondye nan mitan lavil la, lavil la p ap janm brannen. Depi granmmaten, Bondye ap pote l sekou. Moun lòt peyi yo ap bat kò yo. Chèf gouvènman yo pran lezam. Bondye fè tande vwa li, latè pran tranble. Seyè ki gen tout pouvwa la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Vini wè travay Seyè a, gade ravaj l ap fè sou latè. Se li menm ki fè yo sispann fè lagè toupatou sou latè. Li kase banza yo, li kase frenn yo debout, li boule tout cha yo nèt. Li di, Rete la, sispann goumen. Konnen se mwen menm ki Bondye. Se mwen k ap dominen sou tout nasyon yo. Se mwen k ap dominen sou tout latè. Seyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Sòm 54. Pou chèf sanba yo. Se yon chante David te ekri lè moun peyi Zif yo te al di Sayil men David kache lakay yo. Bondye, delivre m non avèk pouvwa ou, fè m jistis avèk fòs kouraj ou. Bondye, koute non lè m ap lapriyè, panche zòrèy ou pou tande pawòl k ap sòti nan bouch mwen. Paske gen yon seri moun awogan ki leve dèyè m, yon bann mechan ki sòti pou touye m, yo pa menm sonje si gen Bondye. Men, Bondye ap vin ede m, Seyè a ap pran defans mwen. L ap fè mechanste moun ki pa vle wè m yo tounen sou tèt yo. L ap fini nèt ak yo paske l ap toujou kenbe pawòl li. Seyè, m a ofri bèt pou yo touye pou ou ak kè kontan. M a fè lwanj ou paske ou bon pou mwen. Ou delivre m anba tray mwen te ye a. Ou fè m wè lènmi m yo pèdi batay la. Sòm 70, pou chèf sanba yo. Se yon sòm David, pou Bondye pa bliye nou. Delivre m non Bondye, prese vin pote m sekou, Seyè. Moun k ap chèche touye m yo, se pou yo wont, se pou yo pa ka leve tèt yo. Moun ki anvi wè malè rive mwen, se pou yo renka kò yo, se pou yo wont. Moun k ap lonje dwèt sou mwen yo, se pou sezisman pran yo, sitèlman yo wont. Men, tout moun ki vin jwenn ou, se pou yo kontan, se pou yo fè fèt. Tout moun ki renmen jan ou delivre yo a, se toutan pou yo di, Bondye gen gwo pouvwa. Pou mwen menm, se yon pòv malere san sekou mwen ye. Men ou menm, prese vin delivre m. Se ou ki tout sekou mwen, se ou ki tout delivrans mwen. Prese non, Senyè. Sòm 62, pou chèf sanba yo, pou Yedoutoun, se yon chante David. Se sou Bondye sèlman mwen konte, se li menm ki pou delivre mwen. Se li menm ase k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen, li p ap janm kite anyen rive m. Kilè n a sispann tonbe ansanm sou do yon moun pou n chache lage latè tankou yon miray ki tou panche, tankou yon lantouray k ap tonbe? Wi, yo pa gen lòt lide nan tèt yo pase fè l pèdi gwo plas li ye a. Yo pran plezi nan bay manti, yo louvri bouch yo pou mande benediksyon, men nan kè yo se madichon y ap bay. Wi, se sou Bondye ase pou m konte, se nan li menm m mete tout espwa mwen. Se li menm sèlman k ap pwoteje m, k ap delivre m. Se li ki tout defans mwen, li p ap janm kite anyen rive m. Se Bondye k ap delivre m, se li menm k ap fè yo respekte m. Se li menm ki tout fòs mwen, l ap pran defans mwen, se li menm ki tout pwoteksyon mwen. Nou menm, pèp mwen, toujou mete konfyans nou nan li, louvri kè nou ba li, paske se li menm ki tout nou. Wi, moun pa anyen. Gran nèg, se pawòl nan bouch, mete yo ansanm nan balans, yo pa gen pèz, yo pi lejè pase van k ap soufle a. Pa mete konfyans nou nan fè britalite. Pa mete nan tèt nou nou kab genyen anyen nan vòlò. Lè nou wè n ap fè lajan, pa kite l pran nanm nou. An defwa, men sa m tande Bondye di, se nan men m pouvwa rete. Wi, Seyè, ou gen bon kè, paske w ap bay chak moun sa yo merite daprè sa yo fè. Sòm 116. Mwen renmen Seyè a, paske li tande mwen, li koute lapriyè mwen. Li te panche zòrèy li bò kote m chak fwa mwen rele l. Lanmò te fin vlope m. Kavo lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. Kè m te kase, mwen te nan gwo lapenn. Lè m wè sa, mwen rele Seyè a. Mwen di li, Tanpri, Seyè, delivre m non. Seyè a gen kè sansib, li pa gen patipri. Bondye nou an gen bon kè. Seyè a pwoteje moun ki san sekou. Lè mwen te nan malè, se li ki te sove mwen. Mwen mèt rete kè poze, paske Seyè a te bon pou mwen. Seyè, ou delivre m anba lanmò, ou fè m sispann kriye, ou pa kite m bite. Se konsa m a mache devan Seyè a nan peyi moun vivan yo. Mwen te kenbe konfyans mwen fèm nan Seyè a, men lè m t ap di, Malè pa manke tonbe sou mwen. Men nan tètchaje mwen te ye a, lè m t ap di, Ou pa ka fè pèsonn konfyans. Kisa m ap fè pou Seyè a pou tout byen li fè pou mwen yo? M a ofri yon bwason bay Seyè a, paske li delivre m. M a rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, m a fè sa m te pwomèt li a. Sa fè Seyè a lapenn anpil lè li wè yon moun k ap sèvi l yo mouri. Seyè, mwen se youn nan sèvitè ou yo. Mwen se pitit manman m ki te toujou sèvi ou. Se ou ki te kase kòd ki te mare m yo. M ap ofri bèt pou yo touye bay Seyè a. M ap rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, nan mitan kay li a, nan mitan lavil Jerizalèm, m a fè sa m te pwomèt li a. Lwanj pou Seyè a.